Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt? Jodi a kòm nou kapab wè, bebe Jean nan kay lan. E ke mwen vini ansanm avèk yon nouvèl videyo pou nou. E ke videyo jodi a li se yon konsèy. M kapab rele l konsa, li se yon konsèy. Li se yon konsèy kote ke nou pral pale de, m pap fè anpil tan paske m remake ke videyo an ti jan twò long, kote ke nou pral pale de zanmi. Wi, kote ke nou pral pale de zanmi, bagay sa yo. E ki danje ki genyen nan fè zanmi, konfyans, bagay sa yo, tout sa. E avan mwen kòmanse videyo a, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, Team Baby Jean. Klike sou li, sou ti klòch la pou YouTube kapab notifye w lòske mwen lage yon videyo, e ke like, pataje e kòmante. E ke nou kapab ale sou Facebook tou, nou kapab ale sou Facebook tou pou nou kapab like e Team Baby Jean. Ya, jodi a guys, se sijè sa ke mwen pote pou nou. Sijè sa mwen mande, mwen pote pou nou. Apre sa, kòman nou ye, kòman semèn nou te pase. Donk, m espere avèk Bondye ke tout bagay te byen pase. Paske nou se pitit Bondye. Ok, guys. Wi, guys. Jodi a, sijè, menm jan mwen sot di l talè a, sijè a se de zanmi ke mwen pral pale e ke m ta swete li pa twò long, videyo a pa twò long, paske lè konsa m gen du mal pou mwen pataje videyo a. But, e sa. Guys, de nos jours, nou pa konn ki moun pou nou fè konfyans. Ok? Nou pa konn ki moun pou nou fè konfyans. Paske, jan tan an prale la, jan tan an prale la, kòmsi yon moun prè pou l fè tout bagay. Tout sa ki an favè li, l ap prè pou li fè l. Depi li nan enterè l, ok? Depi l ap jwenn pwofi ladan, l ap fè l. Li p ap care, ok guys? Donk, sa vle di, ou menm, ou menm ki te gen yon, swa, kòmsi jan yo rele l kounye a de nos jours, best friend, yon meyè zanmi, e ke sa yon zanmi danfans. But si w te gen yon zanmi danfans, kòmsi lè m pale de zanmi danfans, depi tou piti, ou te leve ansanm avèk li, kòmsi wè ou grandi avè li jiska prezan, donk m kapab di moun sa, se li menm ki ka best friend ou, e ke kenbe men ansanm avè l, pa lage. Avèk kòmsi ou pral fèk pantan sou yon moun kounye a, swa sou nèt lan, whatever, rezo sosyo a, ke ou ta tonbe sou moun nan, epi pou w ap pran, chwazi moun sa kòm best friend ou, no. Yeah. Paske, e de nos jours, pa, moun yo pa gen zanmi, yo pa konn fè zanmi, ok? Paske kòmsi ou wè moun nan zanmi w, l ap pale w mal, moun nan zanmi w, l ap fè trèt sou do w, kòmsi, le plus souvent, le plus souvent, lè w pataje yon sekrè avèk moun sa ke ou rele zanmi w lan, lè w pataje yon sekrè avèk moun sa ke ou rele zanmi w lan, guys, li gen yon lòt zanmi l, li gen yon lòt zanmi l ke l pral pote ale sa w di a. Li di w ke li sekrè, li di w ke li sekrè ansanm avè l, men pa kont li gen yon lòt zanmi l ke li pral pote ale sa w rakonte l la. Donk sa vle di, yo pa, li pa janm rete sekrè vrèman sa w di a. Ok guys, donk e konsa. Sa vle di, ou mèt ap mete ansanm avèk moun nan, w ap mete kilòt li, byen ke m poko rive nan stad sa, mete kilòt ansanm avèk moun nan, manje ansanm avèk moun nan, men moun nan toujou kòmsi ap chèche yon fason pou l pale w mal, pou l pale w mal oubyen li rayi w pou yon bagay ke w genyen. Epi te di nou sa guys, zanmi fi trè jalouz. Zanmi fi trè jalouz menm kan ou wè li se zanmi w, but li rayi w kanmenm, li anvye w, li gen anbisyon pou yon bagay ke ou genyen ke li menm li pa ka genyen. Kòmsi ou gen dwa wè zanmi fi, du fait que ou pli bèl pase l, du fait que ou pli bèl pase l, li kòmsi jalouz pou sa, du fait que kòmsi ou swa pli entelijant oubyen pli kokèt oubyen ou yon ti jan. Nenpòt jan ye kanmenm li ap li gen yon ti jalouzi kanmenm. Ok, li pa best ou vrèman. Paske kòmsi moun nan ap chèche sa ki nan enterè l. Sa vle di, ouf, anfen. Pa gen zanmi ankò, guys. Sa m vle di nou, paske tout jan ou mèt ap viv a lòm nan, ou mèt chèche viv avè l, but li p ap janm konprann jan w vle viv ansanm avè l la. E ke l ap fè yon fason pou l trèt ou kanmenm. Depi l jwenn trèt ou, depi li jwenn trèt ou, l ap trèt ou guys, l ap fè l, li refè l ankò paske de nos jours pa gen zanmi e ke moun yo tande sa ki rele zanmi an, ben, yo pa konn sa ki rele fè zanmi, ok? Donk sa vle di si te gen yon zanmi danfans, ok? Donk moun sa se li menm ki kapab best ou. Afè best friend sa ou fèk sote sou yon moun w ap di moun nan se best ou, non, never. Moun sa pa ka zanmi w vrèman, ok? Donk, zanmi, oh, pff. Zanmi. Zanmi se pi bèl bagay ke w te ka genyen, ke lanati te kapab ofri w. Ok? Lè w gen yon moun kote ke ou ka fè l konfyans, ou kwè nan li, ou konnen ke ou gen yon moun dè ke w gen yon pwoblèm, l ap kouri, l ap kanpe la ansanm avè w, l ap ka kouri ansanm avè w. Ok? Donk, yon zanmi konn plis ke yon fanmi. Men kounye a pa gen sa ankò. Zanmi an konnen ke li zanmi w, but li gen yon enterè. Li gen yon enterè. Kòmsi si li zanmi w, li konnen ke li gen yon bagay li kapab jwenn nan men w, but li zanmi w pou sa. Ok, li konnen l ka jwenn sandal la, menm kilòt, mwen tande. Li konnen l ka jwenn kilòt la, pantalon an prete, jeans chire a. Donk li zanmi w pou sa, men sinon li pa t ap zanmi w, ok? Ya, donk e konsa. Le pli souvan, lè w zanmi moun nan, li konn pa vrèman renmen w an swa. Li pa renmen w pou moun ke ou ye a, men l just renmen sa w genyen an. Li renmen sa w genyen an, epi li menm li gen yon lòt moun kòmsi ki zanmi l, ki best li, kòmsi yon moun ki nan sans li, kote ke l ka chill avè l. Ok, donk sa vle di e konsa. Pa gen zanmi vrèman. M pa konseye yon moun kounye a al foure kò w anba yon moun pou w ap di e zanmi w, mache di l se zanmi w. Non. Epi al livre vant ou bay moun nan, fè moun nan konn tout bagay de ou. Waw, se pi gwo erè yon moun ka fè de nos jours. Kouri foure kò anba vant yon moun. Guys, jan m di nou an, videyo a pa long, pap long jodi a, guys. Li pap long. Paske m pa renmen lè videyo a twò long lan. Donk, e poutèt sa m ap eseye brèf jodi a nan ti videyo sa m ap fè a. Sèlman, guys, nou konnen m renmen nou. Pa bliye ansanm avèk chanèl lan, jan m di nou, ale sou YouTube, n ap jwenn Team Bebe Jean, epi Facebook, n ap jwenn Team Bebe Jean tou. Guys, donk se konsa, ok? Pa bliye pa fè zanmi konfyans. Pa fè zanmi konfyans. Donk, m pa di w pa gon zanmi, menm kan w gen yon zanmi, but sa pral depan de relasyon ke ou gen ansanm avèk, ou te ke ou gen ansanm avèk moun nan. Mwen menm m ka pa konnen l, but li ka best ou vrèman jan w di a. Men pa janm fè moun konfyans a 100%. Pa janm fè lòm konfyans ak 100%, ok? E Arly di sa nan yon mizik, yon moun pa dwe fè moun konfyans a 100%, ok? Donk sa vle di ou ka te fè moun konfyans a 100% epi wè demen si Dye ve se moun sa k vin trayi w, donk lè konsa ou vin desi, ou di, oh my God, gade kòman m te fè entèl konfyans, epi gade kòman li desevwa mwen. Donk e konsa, guys, pa fè zanmi konfyans, e ke ou kapab gen yon zanmi, men pa, e pa bliye, guys, lè moun nan zanmi w, li gen yon, kòmsi, ou mèt tande l di w tout afè l, li gen yon grenn bagay ke l pa di w. Li gen kòmsi yon bagay ki ap rete pèsonèl ansanm avèk li menm, yon bagay kote ke l ap pote nan tonb li, se sèlman Bondye ki konnen l. Donk li p ap janm di w li vrèman. Gen yon grenn bagay ke zanmi pa di. Paske mwen m fè eksperyans sa, donk fò mwen alèz ansanm avè w anpil, e jan w di a fò w ta best mwen pou m ta kapab di w grenn sekrè sa ke mwen genyen nan kè m nan. Pa bliye, mwen renmen nou anpil. Ok, bye. Mwen tèlman renmen di guys lan, pa bliye. Ok, abòne avèk chanèl lan. Bye pou yon pwochèn videyo.